wi, tankou jan m di w la, ou p ap kalifye pou TPS la. M ap di sa ankò, gen moun ki p ap janm di nou egzakteman, yo jis ba nou nouvèl la, depi w rive avan 29 jiyè 2021, e ou la nan Etazini, ou kalifye pou TPS. Men konsa te fò yo ba w enkonvenyan an tou, yo p ap di sa. Depi ou vini apre 29 jiyè 2021 an, ou p ap kalifye, ou p ap elijib pou li, pou TPS la, epi tou, ou gen sijè pou yo ekspilse w deyò, pou yo voye w ale. Se sa yo di nan sa la. Mayorkas, sekretè Homeland of Security. Se sa. Misye, se li k an tèt Homeland Security. Lè m di Homeland Security, se li k an tèt bay imigrasyon. Lè administrasyon, lè Biden pran desizyon, l ap fè yon bagay, administrasyon Biden ap pran desizyon pou bay imigrasyon, se li k pou bay li, pran desizyon. Se sa l fè konnen. M toujou pase nouvèl la. A bon antandè, salut. M jis eksplike tout moun paske pa panse ke kan yo bay TPS w ap kouri antre, ou pral kalifye pou li. Non, se pa konsa. Bagay la pa konsa. M jis ba w nouvèl la. Gen moun ki p ap bay nouvèl la konsa paske fò ka ba w tout detay sa Mayorkas fè konnen. Antouka, n ap vanse. Epi yo fè konnen pou 3 out k ap vin la, ou pral gen opòtinite pou gen enfòmasyon kòman pou fil pou fòm sa, fòm sa ki se I-821. I-821 nan, ki se fòm I-821. Se yon aplikasyon ou pral fil ki se pou temporary protected status, se pou TPS la. Se la, ou ka fè l tou, ou ka monte sou website la, ou chache fòm nan, ou aplike, ou voye l ale. E yo bay opòtinite ke w ka fil li online tou. E san pwoblèm. Men si w pa kapab tou, e nou la, ou ka tcheke nou nan MM Tax Multiple Services, pwofesè konsèy lekòl lavi a, tcheke nou nan 561 284 31 85, ankò 561 284 31 85, e 561 633 13 33. 561 633 13 33. Sa vle di de telefòn, si w vle kontakte nou, nou ka ede w pou asylum ou, pou azil ou, e depi se pa bagay ki fè pati taks, imigrasyon, e notary public, pou notarye papye, tradiksyon, nou la, n ap ede w nan domèn sa a, paske se sa nou fè pou nou viv travay epi nou fè sa yo tou. Donk, n ap vanse, tankou jan m di w la, apati 3 out, ou va gen posiblite pou fil pou fòm sa a, ICE 800, I-821. Ou ka fè l online. Dakò? Epi, menm lè w ap fil fòm sa a, ki se pou TPS la, pou TPS la, w ap gen yon lòt fòm ki se I-765. Sa vle di, fòm sa, I-765 la, se yon fòm I-765, se li menm ki pral fè w gen kat travay la tou pou 18 mwa nan men w. Donk, w pral chache yon travay, se li w pral bay pou chache travay la, paske se tankou sa moun ki ansyen yo gen, moun ki pa ta vle w genyen nan men w pou travay la, paske yo konnen si w gen sa, ou ka travay, ou ka bay tèt ou, tankou manje, ou ka jwenn sa w vle, ou ka travay, ou ka fè kòb. Donk, gen moun, e m pa di se tout, fò m di, m pa di se tout, pa tout moun ki ta vle wè yon moun nan mizè. Men gen moun ki ta toujou vle wè se li pou ap voye, pou l ap voye w tout tan. Tankou lè l pral Ayiti, oubyen kèlkonk li pral regle yon bagay, li ta renmen pou l ap di w, m ap ba w sa bay fanmi an dèyè pou mwen. Se sa l ta renmen. Men gen moun ki pa ta renmen ou menm pou fè okenn bagay sa yo. Donk, se sa Mayorkas fè konnen. Alejandro Mayorkas. Se misye, misye se yon kiben, misye se yon imigran, kòm m di w sa. E misye ap sèvi nan kominote amerikèn nan laba isi. E misye ki an chèf, an tèt Homeland Security, se li menm ki an tèt bay imigrasyon pou administrasyon Biden nan. E administrasyon Biden nan k ap fè yon travay enpekab nan moman la, k ap ede imigran, e trè trè enpòtan. E nou menm tou, e fò nou konsyan tou, menm ka vote, e toujou kontinye vote pou pati a, paske se yon pati ki vrèman la pou nou, paske imajine w, wi, come on, e m panse nou ka konprann sa. E tout nou, tout nèg k ap soufri la, men nou pa t nou pa t wè sa nou pa fè, paske nou ap plenyen a depòtasyon, nou ka panse yo ka depòte nou, e yo, gen moun ki p ap janm, l ap pale avè w, l p ap janm di w, e monchè, m tande di w pral depòte moun, sa byen fè m mal, non, l p ap pale sa, paske se nan kè l, l ap pale sa avè w, men nan kè l, sa pa nan may li, li depòte w pou yo depòte w, ba l chans li, paske se kòmsi ou menm ki la, ou pran travay li, se kòmsi ou menm ki la, ou entewonp li, se kòmsi ou menm ki pral pran tout travay yo. Ou pa konprann? Se lòm nan k konsa. Donk, antouka, nou menm ki t ap viv nan sitiyasyon sa a jodi a, depi yè 30 jiyè a, e Mayorkas leve defi a, li ede w, li mete w nan yon sitiyasyon kounye a la, se prepare dokiman w, prepare tout bagay ou, e m ap tou di w sa, w ap bezwen ak de nesans ou, ki se pwouve w ke se ayisyen, e paspò w tou, e paj kote foto w ye a, donk w ap bezwen dokiman sa yo, de bout foto, e yo, ou kalifye pou tps, men. Depi ou gen dokiman sa yo, ou ka pwouve ke w se Ayisyen, TPS ou nan men w. Donk, pa okipe pèsòn k ap fè tèt ou chaje, k ap chaje tèt ou, di, o manti, yo bay TPS vre. La, enfòmasyon online, sou entènèt, pa okipe pèsòn k ap ba w nouvèl. Ou menm ki pa gen, men jodi a, m fè mesaj la pase, ou ka tande se nan lang pa w, kreyòl nou, e nou tout mete tèt nou ansanm pou sa n ap fè, paske se pa tout moun ki ta renmen wè w nan bon pozisyon. E konn sa, m pa, I don't care. I don't care, ou pa vle, ou pa tande m, ou fache a sa m di a, e pou sa m di a se sa. Donk, se pa tout moun ki t ap renmen m, se pa tout moun ki t ap vle wè m. Donk, sa m di a se sa, se reyalite. Ou wè sa m di w? Donk, la sèl choz m ta vle pou n konnen, nan lavi, tout moun gen moman pa yo, gen tan pa yo. Jodi a, se raple w lòt, kòman w te gen posiblite pa w la, kòman w te gen papye pa w la. Se sa pou w met nan tèt ou. E kite ti malerèz la, ti malere a ki fèk vini, ki jwenn ti mwayen pou l fonksyone, kite l fonksyone. E pa tout moun. Gen moun, gen frè sè l rezide. Davwa ki moun nan rezide, li gen papye, li santi sa ba l pwoblèm. Sa ba l pwoblèm paske li ta renmen, li ta renmen wè moun nan pa rezide tankou se li, tankou ki pou toujou anlè. Gen moun ki konsa, ou pa konprann? Gen moun ki toujou konsa. Donk, antouka, nouvèl la tonbe, e m panse pou 3 out, yo pral nan Federal Register. Federal Register, se la, tankou menm jan de Journal Moniteur. Se la, Ayiti yo di Journal Moniteur, enben Federal Register ki Etazini, yo pral pibliye l. Tankou kounye a, si w ale la, nan Federal Register, w ap wè l, w ap wè l, men, w ap wè kopi a. Men ou gen de enfòmasyon ou p ap jwenn ladan l. Ou p ap jwenn ladan l, paske yo di w se pou 3 out l ap disponib. Imedyatman 3 out la rive, klike ladan l, w ap jwenn tout enfòmasyon sa m ap di w yo la. Y ap di w kilè, 3 out la, ou ka kòmanse file tèl dat, tèl dat, tout aplikasyon dwe kanpe anndan. Dakò? Medam e mesye, antouka, se sa m te pote pou nou. Just be patient, pran pasyans. E tout bagay gen pou mache paske pa wè yon frè ou sè ou k ap kritike w paske ou pa gen papye jodi a. E administrasyon Biden nan, li la pou nou, li ede nou paske nou menm, nou bezwen sa. Nou bezwen moun ki sansib pou nou nan kominote a paske nou te bezwen sa. Paske mwen ta renmen wè tout frè m, sè m, ki la, pa gen papye nan men yo, pou ka travay, ba tèt ou opòtinite sa yo ta vle, paske nan lavi, si m pa ka ede w, menm si m te ka ede w a 5, kounye a si w gen mwayen pou travay, ou ka jere l, m p ap ka ba w l ankò paske ou gentan gen mwayen pou travay. Donk, la sèl choz, frè m, sè m, se yon bèl opòtinite, nou menm ki la, degaje nou, prepare tout dokiman, tout sa nou genyen, pou nou voye aplikasyon ale, pa mize, le pi vit ke posib, voye aplikasyon ale. Se pa bliye ankò, se Konsèy Lekòl Lavi a lakay ou, Ton Kretzo Forever. Konsèy Lekòl Lavi a, nou sou tout kote. Nou sou TikTok, nou sou Instagram, Facebook. Donk pataje l, pataje live la pou yon lòt zanmi w, yon lòt frè w ka jwenn li tou, paske gen moun ki pa gen enfòmasyon sa, ki pa konnen enfòmasyon sa. Bon, gen moun m ap pale avè l, m esplike sa, l di m, oh, kisa w ap di la konsa? M pa konn bagay sa. Bon, li pa t konnen, se pa fòt li, petèt li gen dwa pa branche menm jan avèk nou. Ou menm ki branche menm jan avèk mwen, e ki gen enfòmasyon sa, pase l a yon lòt frè w, sè w, pou l ta gen enfòmasyon sa, pou l ka konnen li kalifye pou TPS, pou l pa bay tèt li, pou pa gen papye ankò, paske gen moun la nan moman, m ap di w sa byen, ki toujou ap panse li gen yon pwoblèm sikoloji lakay li, paske li konnen yo ka depòte l. Men li pa konnen si li pral gen TPS la, si li pral legal. E pa bliye, depi w gen papye sa nan men w, ou legal. Yo pa ka depòte w. Ou legal. Se pa vle di ou pa gen rezidans nan men w, ou legal. Avèk fòm, m t ap bliye di nou sa, avèk fòm sa, ba TPS yo ba ou a, m ap tou di w sa. Ou pral ka vwayaje tankou menm jan ou wè moun ki rezide, moun ki citizen, ou ka vwayaje menm jan a moun sa yo. Ou konn sa? Donk, depi w swiv tout sa yo, pwosedi yo mande w pou fè yo, ou ka vwayaje menm jan a moun sa yo. Paske ou pral gen yon fòm pwofil I-131, ki se yon fòm travel document, se yon fòm yo ba ou, lè w fin fil li, yo apwouve w li, yo ba w yon viza, yon fòm viza pou w ka vwayaje. Ou ka ale, ou ka retounen. Men, gen yon pwosedi. Donk, se sa m ka di w. Antouka, tèt frèt, pa ba tèt nou pwoblèm paske administrasyon Biden nan jere sitiyasyon sa pou nou. Nou p ap gen pwoblèm la psikolojik ankò. Konprann? Psikoloji a pa pral gen yon kote pou l voye kò l sou kote paske nou menm nou p ap gen pwoblèm sa ankò. Paske nou menm ki te gen pwoblèm psikoloji, nou t ap panse a depòtasyon, nou pa panse avè l ankò paske li menm, fò m byen di w, se pa sa m ta vle, men, kon pwovèb yo di w, le malheur des uns fait le bonheur des autres. Donk, sa vle di, wè, prezidan mouri, yo te gentan bay deja. Men kounye a, akoz prezidan mouri, yo avanse dat la. Men tout lòt moun ki pa t ka ladan yo, yo vin antre ladan. Men se pa sa n ta vle, men tout sa k fèt, se volonte Bondye, se Bondye ki konnen pou ki rezon. Antouka, ankò, se frè w, Kretzer Batelus, ki di Don Kretzo Forever, pwofesè konsèy lekòl lavi a. Si w pa ka rele m Kretzer, rele m Don Kretzo Forever, pwofesè konsèy lekòl lavi a. Ankò pataje l, si w renmen travay la, ban m yon ti like, kòmante anba. E si w bezwen enfòmasyon toujou, ou ka ekri m, ou ka kòmante, m ap reponn tout kesyon ou genyen. Len apre lòt, ou kite enfòmasyon w, m ap reponn tout kesyon ou genyen nan imigrasyon paske se la n viv, se sa n fè pou nou viv, travay, epi bay enfòmasyon. Pataje l a yon lòt zanmi w pou l ka jwenn enfòmasyon sa a tou. Ankò, se frè w. Tchaw, yon lòt fwa ankò, n ap wè. Babay.